Sak pase tout moun, non m se Dorem. Le maten se pi bon fason pou ka kòmanse jounen w. Mantalman, fizikman, fò w alèz man. Fòk ou relax, fòk ou byen detann ou avan ou kòmanse jounen an. Fò w fè de seri de bagay k ap ba w enèji, bagay k ap ede tèt ou just trankil. Epi tou, preparasyon pou rès fen jounen an man. Chak maten, ou gen chans man pou fè jounen jodi an pi bon ke sa k te pase yè a. Kidonk, ou pa gen dwa a lerè man. Depi w byen kòmanse jounen w, w ap gen anpil chans pou fen jounen an just nòmal. Se rezon sa a, le maten, fòk ou mete bon abitid. Donk, videyo jodi a, m pral ba w 7 bagay pou ka ajoute nan woutin matinal ou, pou ka maksimize potansyèl ou, pou ka atake rèv ou, pou ka atake jounen w avèk anpil enèji. Nimewo 1, frè m, depi alam nan sone, alam ou te aktive a sone, ou tande l, pa peze bouton snooze lan, leve kanpe. Se konsa m fè mwen menm. M gen 2 telefòn. Chak m aktive 3 alam sou yo. M mete yonn nan kwen an la sou tab la, epi tou m mete yonn atè a bò kot kabann nan bò tèt mwen. Depi alam sa a sone a 4 è, si m rate l, sa ap sone a 4 è edmi. M fè tout fason man pou alam yo anmède pou m ka leve. Si ou di tèt ou w ap fè de seri de bagay ou pa fè l, ou byen konn sa k ap pase. W ap vin pa gen konfyans nan tèt ou. Ou pa wè dèfwa w rete, ou gen de vwa anndan w. Se de bagay, se mantal ou avèk emosyon w. Dèfwa emosyon ap di w konsa, dèfwa emosyon ap di w konsa. Pa leve man, chak jou ou pa ka ap leve a 5 è eksetera. Ou travay twòp, rete sou kabann nan. Epi tou, mantal ou just di, leve ou kapab. Mwen m vle ou koute mantal ou. Tande tèt ou avan, apre sa santiman, emosyon apre. Si ou aktive alam ou a 4 è, 5 è, 6 è, 7 è, depi l sone a 7 è, fòk ou leve man. Si lè ou pwomèt tèt ou yon bagay yon fwa, ou pa fè l, w ap gen anpil chans pou retounen nan menm tenten ankò. Donk pa fè erè sa man, depi alam ou sone, leve kanpe man. Tou avèk le tan, ou p ap menm bezwen alam menm. Se abitid lan k ap leve. Dèfwa w ap leve anvan alam. Dezyèm bagay m vle w fè man, se bwè dlo. M pa konn si gen nèg ki menm jan avè m. Depi w wè m leve man, gòj mwen sèk man. M santi m dezidrate. Epi tou, nou konnen ki enpòtans dlo gen pou kò imen. 60 pousan dlo ki nan kò. Pa ezite rete idrate. Pou po ka bèl, pou cheve w, eksetera. Nou konn bagay sa yo deja. Pa ezite bwè dlo lè w leve le maten. Sa vrèman enpòtan pou desann a tout dechè yo, eksetera. Pa ezite bwè dlo lè w leve. Twazyèm bagay m vle w fè man, fè etirman. Sa, m pa fè l souvan. Oubyen pa ezite detire tou sou kabann ou man. Detire, detire, detire. Lè w fè etirman man, sa pèmèt ou pa gen anpil doulè nan do w. Epi tou, si w ap fè spò man, li vrèman enpòtan, sa ap ede w pa blese. Epi tou, etirman man, li ka amelyore posti w. Kidonk man, pa ezite fè etirman. Lè w leve le maten, mwen pèsonèlman, m pral pran l o serye. Epi tou, m panse avèk le tan, m ap fè yon full video kòman pou ka byen etire. Katriyèm bagay m vle w fè man, se tande yon mizik prefere w man. Mete w nan mood, ou fèk leve man, ou fin fè etirman, ou detire sou kabann ou, ou bwè dlo. Kòmanse pa mete kèk vibe. Kòmanse pa tande kèk bon ti mizik k ap mete w nan anbyans ou man. M konn tande mizik, m konn tande liv odyo, epi tou tande bagay motivasyon, zafè sou devlopman pèsonèl. Sa ap pèmèt ou gon bon mindset pou kòmansman jounen an pou ka atake tout sa w gen pou fè man. Donk, pa ezite mete mind ou nan yon bon mood pou ka atake jounen an. Sizyèm bagay, nou te konn sa t ap vini man. Mwen, pandan m ap tande mizik oubyen m ap tande liv odyo, ti bagay motivasyon m, frè m, mwen tou ap fè djip, ok? Mete kò a an mouvman, reveye kò a, epi tou pou ka gen plis enèji. Fè egzèsis le maten man, se yon bagay ganyan ganyan. 1, li bon pou mind ou, nou konn sa. Li bon pou sante mantal ou, epi tou li ba w enèji. Kidonk, pa neglije fè egzèsis lè w leve man. Pandan w ap distrè w, pandan w ap tande mizik ou, tande liv ou, eksetera. Nimewo 5, frè m, mwen vle pou ajoute gratitid. Jan w ap plenyen dèfwa, eksetera, ou pi bon pase anpil lòt moun. Gen moun ki pa gen kòb pou fè megabayt pou menm gade yon videyo man. Videyo sa w ap gade a, gen moun ki ta renmen gade l. Yo, gen de seri de bagay pou pa plenyen pou yo. Kòmanse pa aksepte sa w gen kounya. Kòmanse pa di mèsi chak maten. Mèsi pou sa. Mèsi pou fanmi m. Mèsi paske m vivan. Kòmanse pa aplike gratitid. Sa vrèman enpòtan. Se youn nan bagay ki pi enpòtan. Ou voye mesaj bay inivè man pou di ou aksepte sa w genyen an epi tou ou prè pou resevwa sa ou merite a. Aksepte sa w genyen jodi a man. Se pi bon fason pou ka jwenn tout sa w vle. Baz, di mèsi, ok? Fòk ou aplike la gratitude man. Ou leve, ou mete rad, ou gen dlo avèk manje pou manje. Yo, lavi a bon man. Lè w ap plenyen pou sa w pa ka genyen, sonje gen moun ki pi mal ke ou e sonje ke ou gen de seri de bagay ki fè w santi w byen nan moman sa la. Pa janm bliye sa. Setyèm bagay man, nèg ki amatè meditasyon menm jan avè m yo, medite man. M pa kache di w, le bonheur. Antre anba douch ou man, si w konn abitye medite deja. Eseye sa m ap di w la. Antre anba douch ou, kite dlo a tonbe sou tèt ou, epi tou medite. Fè m konfyans. Baz, m pa kache di w m fè sa 2 fwa e m ap kontinye fè l. Twòp bèl feeling. Pa ezite medite man, clean mind ou man, retire tout strès, tout move enèji, ranplase yo avèk bon enèji man, nan panse pozitif, etc. Panse a rèv ou, vizyalize pandan w ap medite man. Sa ap pèmèt ou wè klè man, tout ti etap ou gen pou franchi epi tou tout sa w sipoze fè pandan jounen sa. Ityèm bagay m vle w fè man, se pran yon bon manje man le maten. Tankou la sa ou konnen ki ka kenbe w, sa ki ka ba w enèji pou w ka atake jounen an. Frè m, li vrèman enpòtan pou kò a byen fonksyone man, pa ezite byen manje man, yon lespri sen nan yon kò sen. Pa bliye man, yon mal alfa, se yon package li ye. Kidonk man, fòk ou amelyore tèt ou, finansyèman, fizikman, emosyonèlman, epi tou espirityèlman. Pa bliye bagay sa yo. Yon gason man, se tout yon package li ye.